Bonjou, bonswa. Pandan w ap tande pawòl sa, abòne w. Mèsi anpil. Men rezon ki koz legliz Bondye a manke pwisans jounen jodi a. Jounen jodi a, legliz Bondye a manke pwisans paske antanke lòm nou menm k ap sèvi Bondye, nou chich avèk frè sè parèy nou. Petèt pawòl sa twò fò pou nou oubyen twò vilgè, paske m di chich, men moun yo konn itilize yon lòt mo pou yo di ke nou manke lanmou. Poukisa m di sa? Se paske le pli souvan, nou pwisan, nou tèrib, nou ranpli avèk Sentespri Bondye, se lè n ale nan misyon. Pa di m nou pa remake, se lè nou al nan misyon nou wè nou vin pi pwisan. Si nou pa remake sa, jodi a mwen vin di nou li, paske jodi a fòk verite a pale. Wi, se nan misyon an nou pi fò, nou pi tèrib. Poukisa? Paske se la nou gen tan pou nou viv ansanm, pou nou manje avèk frè ak sè parèy nou. Ebyen nou menm ki legliz, li pa oblije konsa. An nou chanje bagay yo. Li pa oblije tann se lè n al nan misyon pou nou gen tan pou nou manje avèk frè ak sè parèy nou. Paske Jezi pa t kite egzanp sa pou nou menm legliz, li pa t kite l. Nou te wè pandan l te sou tè a, li manje pen an, li manje pwason ansanm avèk tout disip li yo. Nan tout pakou Jezi sou latè a, nou pa ka di ke Jezi te pran pen l li manje pou kò l, oubyen te gen yon lòt ki te pran pen l ak pwason l li manje pou kò l. Tout moun te manje ansanm. Kwè Bib la di, pandan Jezi te konsa nan inite, nan inyon avèk disip li yo, frè avèk sè l yo, te gen plis mirak ki te konn fèt sou latè. Paske nan viv youn ansanm avèk lòt, nan renmen youn lòt, nan manje ansanm avèk lòt ak tout kè nou, gen plis pwisans. N ap wè, Jezi te konn geri anpil malad, fè avèg wè, fè bwate mache, geri san k ap koule sou moun, fè yon pakèt gwo mirak, paske te gen lanmou. Se rezon sa ki koz anvan Jezi te ale, li t al chita dwèt Papa, li di, N ap fè plis pase m. Se paske l konnen nou menm k ap sou tè a n ap rete nan lanmou youn ak lòt. Sa m ap di nou an la, li vrèman fò. Si nou te rete jan Jezi te kite nou an, nou t ap fè plis ke li vre. Paske nou t ap manje youn avèk lòt, nou t ap fè plis bagay, nou t ap gen plis pwisans. Men kòm nou fè l diferan, nou oblije pa ka gen menm pwisans sa a. Pwisans Bondye te kite pou nou an. Kounye a la, n ap pran plis tan pou n priye a yon maladi pou l geri. N ap fè mwens mirak. Pa gen okenn legliz k ap gen pwisans sa a Bondye te kite sou latè pou nou an, paske nou pa vle viv an inite, nou pa vle viv youn avèk lòt, nou pa vle viv avèk frè ak sè. N ap toujou tann se lè n al nan misyon pou n pwisan, se lè sa pou n tèrib, se lè sa pou n chase demon, paske e lè sa nou resi gen yon ti tan pou n manje ak lòt, se lè sa nou resi pa nan afè pa. Fòk depi jodi a, mwen ansanm avè nou, nou pran konsyans pou nou viv nan lanmou. Lè nou tande pawòl sa yo, nou toujou ap fokis sou pastè. Se pa pastè, se tout legliz an jeneral nèt ki konsène. Dèfwa se pa gwonfle vwa, preche, di amèn, chante, fè nou swe. Se pa sa Bondye ap tann non. Bondye ap tann pou nou reyini nou, pou nou chita anndan legliz la pou nou manje byen ansanm. Wi nou pa gen kòb vre, paske pa gen travay, pa gen mwayen, ou konprann. Men gen yon lòt ki gen 25 goud, gen yon lòt ki gen 10 goud. Si nou mete l ansanm, sa ap fèt byen nan lanmou, n ap manje byen ansanm. Sa k pa gen kòb la pral achte, sa k pa gen kòb la pral dèyè dlo, sa k pa gen kòb la si gen timoun y ap kenbe timoun nan pou timoun nan pa boule nan dife. N ap kontribye yon fason kanmenm. Lè pawòl sa fin moute nan lespri m pou m pataje avèk nou sou WhatsApp, sou rezo sosyo yo, mwen poze tèt mwen kesyon, èske Bondye te gen plan pou n te viv apa? Non, Bondye pa t gen plan pou n te viv apa. Se sa k fè l te fè nou nan anndan jaden an. Se nan jaden an n t ap rete. Se peche nou ki koz nou al nan viv apa bagay. Kounye a la, se pou nou viv ansanm. Jounen jodi a pa gon kesyon de jaden, jaden Dedenn ankò. Vrèman nou tout ap viv apa, men nou kapab viv ansanm antanke legliz Bondye a, viv byen nan lanmou youn ak lòt. Kòm mwen menm s on pechè m ye, nou ka pa bay pawòl sa enpòtans, men sa pral depann de nou. Sa k te enpòtan pou mwen an se di nou, youn nan rezon ki koz legliz la enpwisan se paske nou chich. Si n ap preche reyèlman vre le retour de Jésus, se pou nou menm legliz la, nou aprann viv antre nou youn ak lòt nan kominyon fratènèl pou kapab genyen mwens payen. Se te zanmi nou Mickenson Celestin ki t ap pataje pawòl sa avèk nou. Silvouplè, mwen mande nou pou nou kapab abòne sou YouTube mwen an e pataje l. Mèsi anpil.